Bonjour, bonswa. Jodi a m tounen back ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an kisa li ye? Florence fè yon post sou Facebook lan kote ke li di konsa kiyès ki vle vin ede m travay. Thank you Jesus. Se pa tout moun ki jwenn opòtinite sa pou ap travay nan moman. Mwen pa konn kòman pou mwen di nou mèsi ankò pou òdè nou yo. Ebyen, gen yon moun ki reponn Florence anba pòs li a, li di aprè sa pou ka mete mizik ou deyò pou di ou se bòs. Ebyen, Florence pa t mete dlo nan bouch li pou l te reponn moun sa. Li di konsa, nou pa ka rete san nou pa vin banm tchèk nou renmen bòs nou. Ebyen moun nan reponn Florence, m bife non moun nan, li di Florence konsa, achte cheve pou mete ou pa bèl menm, I am enjoying this today. M pa speak anglè, m pa konn si m byen di mo a. Se konsa bagay la ye, gen anpil bagay toujou men m pa poste yo. Epi si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, aktive notifikasyon an, lè m lage nenpòt bagay la pou nou ka jwenn li. So se videyo sa m te pote pou nou. Tchao pou yon lòt videyo. Maggi, la pa gen silikòn non, no, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Byen kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, fan yo adikte m. Rele m metrèz epi m pale fò aplike. Original, ou.